Nan Nijè, plizyè milye moun ap rasanble pou sipòte peyi Nijè. Abitan yo fache pa prezans blan fransè ak blan meriken sou sòl yo a, twoup yo ak baz militè yo e anplis kriz ekonomik la enflije sou peyi Nijè. Pèp la mande pou Lafrans bat zèl li. Sa yo se tranbleman politik ki pi resan sou teritwa Afrik la. Genyen pèp Mali k ap revandike, Gine ak Boukina Faso ki nan leve kanpe kont aliye oksidantal yo. Se pa yon koyensidans se peyi sa yo ke se lakay yo ki genyen kèk resous ki genyen anpil valè nan mond lan, tankou fè, lò ak iranyòm. Nijè gen youn nan pi gwo min iranyòm nan mond lan, ki ap founi prè de 25 pousan nan kontinan Ewòp la, tankou bay elektrisite pou 2 milyon de kay nan kontinan Ewòp la. Sepandan, Nijè pa menm wè 5 kòb nan richès natirèl sa. Orano, ki se yon konpayi fransè ki se siksesè dirèk nan min kolonyal fransè a, antrepriz Areva te bay dwa esklizif pou fouye tè nan peyi Nijè e kontinye pran resous natirèl sa yo jiska lane 2040. Ta sanble ke Orano ta kite anviwon 20 milyon tòn dechè radyoaktif deyò nan nò Nijè, ki ekspoze rezidan yo nan nivo ekstrèm nan radyasyon. An repons, Kominote Ekonomik lan nan Eta Afrik Lwès, ECOWAS, deja bay sanksyon ki menase entèvansyon militè yo. Si je peux me résumer, c'est de ne pas comprendre comment l'Afrique, avec tant de richesses sous notre sol, avec une nature généreuse, de l'eau, du soleil en abondance, l'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre. L'Afrique est un continent affamé. Et comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde à mendier ? Voici des questions que nous nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque-là. Nous avons l'occasion de tisser de nouvelles relations. Et j'espère que ces relations puissent être les meilleures pour donner un meilleur avenir à nos peuples. Pour ce qui concerne le Burkina Faso, aujourd'hui nous sommes confrontés depuis plus de 8 ans à la forme de manifestation la plus barbare, la plus violente du néocolonialisme, de l'impérialisme. L'esclavage qu'on tend encore à nous imposer.